I wanna give you every chance to make it, to make it. I'm afraid if our love collides, you'll leave me alone tonight. 'Cause I'm Bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye, sa kap fèt, mwen espere ke nou byen avèk Jezi. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou kote ke mwen pral ban nou yon ti konsèy antanke jèn nou yo pou nou ka mete yo an pratik. Non sèlman pou jèn nou yo paske li ap itil nou tout. Se pa sèlman jèn yo, l ap itil nou tout. E nou kapab rete pou nou tande ke konsèy sa a nou ap pote pou ou a, li ap bon pou ou. Avan ke nou ale pi lwen, pa bliye pataje, abòne, kite yon kòmantè, epi pou ka ede nou avanse pi plis. Mwen avèk yon frè la, se li ki pral prezante li. Ok, prezante w. Bonjou, bonswa fanatik mwen yo kijan nou trè byen e m swete Bondye beni nou non pa mwen se Francio Arcilien nou konn sa deja e nou jan sè a di la nou gon konsèy trè enpòtan nou pral pote pou frè ak sè nou yo. Ok e kesyon mwen gen pou ou jodi a mwen ta renmen ke ou pote yon konsèy pou jèn nou yo atravè sa ke mwen pral di w la. Poukisa le pli souvan m toujou tande jèn nou yo ap kritike e jèn ki deplase ki kite Ayiti ki ale viv Chili, Brezil. M ta renmen konnen pou ki rezon ke yo konsa yo ap kritike moun sa yo tandiske moun sa yo m panse yo on ti jan viv vi a pi byen ke yo menm ki Ayiti. Mwen konsèy sa m ta renmen ke w ba yo yon konsèy, yon leson ki kapab itil yo demen pou yo sispann avèk kritike jèn ki kite Ayiti ki al viv yon lòt kote yo. Bon, jan w poze kesyon an m ap reponn ou brèf. Jèn ki kite Ayiti yo ki rantre Brezil, Chili, yo toujou, moun Ayiti toujou ap kritike yo, lòt jèn parèy yo toujou ap kritike yo. Se yo pa, yo kite Ayiti paske pou kap jwenn yon lavi miyò. Poukisa? Ayisyen an, an Ayiti li gen 30 an, 25 an li toujou sou kont paran l. Lè l leve lematen, toutan paran an pa ba l yon kafe pu bwè, li pa janm pran anyen. Men moun ki kite Ayiti a, ki vin Chili, ki vin Brezil, li gen obligasyon, li gen obliga pu travay pou kapab itil tèt li. Ou konprann sa m vle di w la? Lè moun nan kite Ayiti tou, li pa kite Ayiti pou kò l. Li toujou konnen li gen yon fanmi dèyè pu kapab jere. Imedyatman moun nan dòmi leve lematen li konnen pu pran lari pou l chache yon jou travay. Men Ayiti, lè w leve jou maten ki bò w prale? Osinon si w gen yon baz lakay ou, w al chita nan baz la bay blag, fimen, bwè klèren. Ou konprann sa m vle di w nan? Men lè w lan peyi etranje a, koumokel ou gen yon bagay de tèt ou fò w leve kanmenm pou w al travay. Men, kisa m ap pote pou jèn an Ayiti yo? Pa kritike moun k ap viv Brezil, pa kritike jèn k ap viv Chili, pa kritike jèn k ap viv nan Repiblik Dominiken. Ou konprann sa m vle di w lan? Si lakay te bon, yo t ap tou ret lakay. Lè w ap gade anpil fanm ki te an Ayiti, yo rantre Brezil, yo vin Chili, yo vin travay. Men poukisa an Ayiti yo pa chache yon bagay pou fè, pou travay tou? Paske li pa genyen. Mwen p ap janm kritike yon jèn ki kite Ayiti, ki vin Brezil, ki vin Chili. Jamè. Si l pa gen pou ba l, se tou nòmal, li chache. Egzakteman. Alòske m ta swete jèn Ayiti yo pran kouraj, ou konprann non, jèn Chili yo pran kouraj. Men yon lòt bagay m ap di tou mwen menm nan, poukisa tou anpil jèn k ap viv nan Brezil, lè yo rive nan fen de ane tou yo toujou kite Brezil la pou yo pran wout Ozetazini an. E Ozetazini trè lwen Brezil. Yo ta pito chita nan Ayiti pito. Ou konprann poukisa yo oblije fè tout pakou sa yo pou yo ale sot Brezil, sot Chili, pou yo ale Ozetazini a pye, poukisa? Bon, mwen menm konsèy m te ka pote pou moun sa yo ki ap fè wout la. Se, bon, mwen menm m te ka di se yon mank de, yo pa reflechi nan sans pou yo ta reflechi vrèman, paske yo pi pito renmen pran wout la, plis ke yo tande Miami, yo bezwen ale pou yo wè ki vi ke ki genyen pa rapò a jan ke moun ki la deja ap esplike yo men kòman peyi a ye, yo menm yo pi pito al pèdi lavi yo nan wout la pou yo rive kote yo ta vle rive a egzakteman. Le pli souvan, moun yo pran wout la, yo pa konn anyen de wout la vre. Yo pa konn anyen de wout la. Moun ki anba rak yo, yo, kòm te ka di, yo pran kòb sou yo, dèfwa tou sa yo di y ap fè pou yo, yo pa menm fè l menm. Yo pa fè l vrèman, e yo prefere ke mouri nan wout la. Dèfwa m konn ap gade kèk videyo, jan ke m wè moun yo ap monte nan yon ti kòd, Y ap monte pou yo monte yon mòn. Mwen menm, lavi pa m nan, li koute anpil. M pa t ap janm kapab pran wout la pou mwen ale, epi m al pèdi lavi m pou fanmi m yo, yo pa ka jwenn mwen ankò. Epi mwen menm, sa m al chèche, m t on kote, m pa ka rete, epi pou m. Ayisyen nou yo, m remake nou, nou bat kò nou anpil, nou bat kò nou anpil. Malgre vrèman, se dèyè ti kòb ki pi plis la se dèyè l nou ye, men anvan ke nou fè yon bagay reflechi avèk tèt nou avan ke nou fè yon bagay panse pou nou wè sa nou pral fè èske vrèman li ap bon pou nou, èske vrèman wout la nap pran nou konn ki kote nap pase vrèman vre pou nou rive kote nou vle rive a. M ta swete ke nou panse avan ke nou pran wout sa a pou nou ale ladan l. Paske Pou le moman kounya la yap pran moun voye Ayiti. Kounya ou menm ki yon kote ou tande sa ou pral mete kò nan lari pou ale? Ebyen ou pa ou pa renmen vi w vre. Gade Ayiti moun yo ap mouri 'san ke yo pa menm konn anyen yap mouri. Moun nan ap mache la li pa annafè avèk moun lèl tande manman l se tèt mare, senti mare, kisa moun nan genyen li mouri ann serye nou menm ki jèn. Ann pran tèt nou an nou sispann kritike. An nou sispann chèche bagay ki pap itil nou anyen olye ke nou chèche yon bagay kap ede nou pou vi nou demen. Paske nou chak grenn nou gen vi pa nou pou nou fwaye. Nou pa ka ap rete konsa pou nap kritike yon moun tandiske moun nan pi meyè ke nou. Fò nou sispann. Mwen konsèy pam pou nou, sispann avèk jan de kritik sa yo nou ap bay antanke moun ki chili, moun ki Brezil, an nou sispann, an nou sispann. Mwen menm kapab di nou mwen Brezil, mwen manje, mwen travay, ou menm ki Ayiti, kisa w ap fè? Si se pa manman w ki ba w bagay vrèman, ou p ap jwenn li, an nou sispann, an nou pa kritike. Ki dènye pawòl ou ta renmen bay? Ok, sa m ta di w, ou levanjil? Wi, mwen levanjil. Ou, ki pòs ou dirije nan legliz ou an? Donk mwen menm, vrèman, m ka di w, mwen apèn ap dirije legliz, men mwen pa t konn abitye fè l. Mwen te konn chante nan gwoup, mwen te konn priye tou lè mwen te Ayiti, nan asanble, men mwen pa t ko konn afè dirije. Se kounye a mwen kòmanse nan afè dirije a. Poukisa w poze m kesyon an? Èske Labib bay moun e moun ki vrèman ap sèvi, tankou yon dyakon, yon pastè, èske Labib vrèman libere moun sa yo pou yo ka fè kou raketè, tankou si yo t ap viv Brezil pou yo ka fè wout apye pou yo al Ozetazini? Èske Bondye rekonèt vwayaj sa kòm yon vwayaj ki sakre? Bon, mwen menm, nan sans mwen kapab di w sa, avan ke ou menm, si w levanjil, m pa konnen, kèlkeswa w pa levanjil, Avan ke w pran wout la, avan ke w ale yon kote ke ou ta vle ale, se pou mwen mete Bondye ladan l dabò avan ke ou fè l. Avan ke w al dòmi, se pou w priye, pou mande Bondye, ou gen yon direksyon w vle pran, èske li ap bon pou ou avan ke ou pran l. Konsa tou, ou ka tande yon vwa pale avè w, konsa tou ou ka fè yon, kòm te ka, rèv yo di, m pa konnen. Non, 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 eskize m, eskize m. Bondye p ap janm voye yon vwa ap di pou w pran wout raketè a, non bro. Non, mwen pa di w Bondye ap voye di w pou pran wout raketè a. Sa ka rive w, ou ka panse la ou di kèt, m ta pran wout sa, èske wout m ap pran èske l ap bon? Konsa ka ou ka gen yon bagay kòmsi ki di w non piga w pran wout la, ou menm si w si w koute ke sa ki di w non an oubyen si w koute sa ki di w pran l lan, sa pral depan de ou menm kounye a sa w jwenn pi devan, sa se nan ou menm. Bondye pa di w pou w ap bat kò non, Bondye pa di sa. Si w yon kote, se pa Bondye ki voye w Brezil. Plis ke ou wè Ayiti pa genyen, ou pa jwenn anyen pou fè, Ou gen yon ti monnen ou vin isit, ou vin fè l vin pi plis pou ka ede fanmi w. Men si ou rive la, ou wè w ka travay, ou ka manje, ou ka ede fanmi w, men se pa pou rezon sa tou pou w ap kite isit, pou w al pèdi lavi w, se pa Bondye k voye w, si w pèdi lavi w se pa Bondye k voye w. Si m poze w ti kesyon sa p ap deranje w? M ta renmen konnen. Se pa Bondye k voye w Brezil, sa w vin fè Brezil? Non, mwen. Ok, tout moun yo ki vin Brezil la, Bondye pa konnen yo? Mwen pa di Bondye pa konnen yo. Mwen pa di Bondye pa konnen yo. Mwen di w konsa ke si w vin isit, se pa rapò avèk mwayen ekonomik lan ki pa genyen. Men se pa Bondye ki di nou ale. Se pa Bondye ki di nou ale. Men Bondye kontribiye nan vwayaj la tou. Bon, mwen menm pa, kesyon sa ou poze m nan, mwen menm m pa ka di w anyen de li plis. M pa ka di w anyen de li plis paske se pa Bondye ki voye w la. Se pa li ki te di w konsa, gade, ou te ka dòmi la, li te ka di w, e, frè Franso, ale tèl kote w ap jwenn yon bagay. Se pa li ki te di w li. Si ou menm tou pran desizyon pou vin Brezil, se paske w vin chèche yon bagay ki fè w vini. Men se pa li ki te di w konsa ke ale Brezil, ni tou se pa nan Bib la w te jwenn yon pasaj ki te di tout moun ki ap viv Ayiti yo al Brezil, ale nan lòt peyi. Se pou w ka jere tèt ou, jere fanmi w ki fè w te vini. Yeah, yeah. Sa se sa l ye wi, nou tande l wi. Ebyen, si w ta vle tande plis de sa n ap di yo, pa bliye, toujou fè sa, pataje l, abòne l. M konnen ke li ap bon pou ou. M konnen w ap renmen videyo sa. M espere ke ou renmen l, pran ti chèz ou pou chita, pou tande ke sa ki pale nan videyo a. Ok. Goodbye. Bizou, rete avèk Jezi. Goodbye. Ke Bondye beni nou. Ok.